Aprè m te fin fè nou konnen poukisa Ayiti egziste anvan Repiblik Dominikèn e Repiblik Dominikèn gen plis tè anvan nou. Men, aprè kolon yo te fin divize zile an de, poukisa 1804 lè nou te fin pran endepandans nou pa t chanje sa pou nou te refè zile a fon sèl ankò? John, m pèdi pawòl. Ta sanble w anvi konn poukisa, wi grapyay? Wi. Ebyen oke cheri, mwen menm tou m ta renmen w like videyo sa tou. Like li, like li. Ebyen, nan ane 1625 yo sou lil de la Tòti te gentan gen blan fransè ki te debake. Men, nèg sa yo se te chasè yo te ye pandan yo t ap pwofite fouye bato espanyòl yo ak bato anglè yo. Woy! E nan ane 1640 yo, Fransè yo te vin ap fè ti vire sou zile a. La menm yo vin gen kontwòl ke Espanyòl yo gen yon pati nan tè a yo abandone. Philippe de Poincy ki se youn nan pi gwo jesyonè Lafrans te gen ki t ap jere yon pakèt zile pou li deja. Touswit, misye rele François Levasseur, li di misye gade degaje w tankou mèt Janjak pou nou pran ti rès tè Espanyòl yo kite a. Nèg yo aranje yo e yo debake sou zile a. Men fò n pa bliye, premye kote nèg yo debake ann Ayiti se Pò Mago. Yo tou vòlè pati sa e yo antre Pòdepè ankò, yo pran sa ankò. Men pale toujou, ou te mèt pale. Ebyen, an 1665, gen yon minis fransè ki te rele Jean Baptiste Colbert. Lè misye wè yo vin gen posesyon ti bout tè espanyòl yo te kite a, la menm li rele nèg yo, li di konsa, bon, si nou gen posesyon tè sa kounye a la, an nou fè yon fason pou nou ka òganize l. Jiskaprezan w ap byen pale. W ap byen pale la. E se konsa, yo pral mete Bertrand d'Orgeron nan tèt zile a. An 1670, vin gen Pierre Lelong ki se te yon flibitye, pral debake nan vil Okap. Kite l pale, John, kite. Se apati de la a yo pral batize Okap sou le non Le Cap Français e yo tou fè l vin kapital koloni an. Èske w la, cheri? Wi. Ebyen grapyay, la nou ka wè zile a vin gen 2 dirijan kounya. Espay ki t ap dirije kote Sendomeng plase nan moman an la a, e Fransè yo menm ki t ap dirije bò pa Ayiti a. E fò n pa bliye, Espanyòl yo te gentan pran pifò tè a, se yonn nan rezon ki fè Sendomeng gen plis tè ke nou. Ebyen grapyay, sa w tande a, nèg yo tèlman vin renmen zile a, yo kòmanse ap fè gè pou zile a. Donk, Lafrans avèk Espay. E sa k bèl la, gè ap fèt sou zile a pou zile a, e gè ap fèt ann Ewop tou pou zile a. E aprè anpil kout zam ak anpil kout kanno te fin tire pou zile sa a, nèg yo pral vin siyen premye trete yo ki se trete de Nimèg, le 17 septanm 1678. E pou akò trete sa, Lafrans te pran kèk tè nan men Lespay ann Ewop e Espay te pran kèk tè nan men Lafrans tou. Men kòm Lafrans ak Espay te vin fè lapè ann Ewop, de gouvènè ki te sou zile yo mete tèt yo ansanm pou yo vin separe zile a. E pou yo te fè separasyon sa, yo te itilize yon rivyè ki rele Gwadjoubin ki sitiye l nan Sabaneta, an Repiblik Dominikèn. Men, nan separasyon sa, tout Dayabong, Montekristi, San Juan de la Maguana, tout se te pou Fransè yo, donk se te pou Ayiti. E touswit, an 1691, pral gen yon gwo batay ki pete ankò pou menm zile sa ankò. E se te apre batay sa yo pral siyen yon lòt trete ankò ki se Trete de Ryswick an 1697. E se apati de la Espanyòl yo pral fè konnen yo pa gen pwoblèm pou Fransè yo fè ti sikile sou bout pa yo a. Men, yo pa t ba yo dwa sou bout tè a. Men vrè trete ki pral favorize separasyon zile a an de tout bon vre a, se yon trete ki te rele Trete d'Aranjuez, ki te siyen le 3 jen 1777. Se ak menm trete sa yo te bay limit ant de pati yo sou zile a pou te ka fini avèk lagè a. Koulye a, si w pa t yon grapya, yo t ap mande m kijan separasyon an te fèt. Wi, wi. Ebyen oke cheri, avans twa. Fransè ankò, wi? Wi. Ebyen grapyay, separasyon te kòmanse nan nò sou rivyè Dayabong, sa nou vin rele rivyè Masak kounya a. E nan pati sid la, li te fèt sou rivyè Pèdenal nan blòk Ansapit. Men, nan mitan zile a, yo te fè separasyon an yon fason pou lak Azuei te vin pou Fransè yo, kidonk pou Ayiti. Epi lak Enriquillo menm te vin pou Espanyòl yo, kidonk pou Dominiken yo. E separasyon sa te fèt tou kote Fransè yo te rekipere Lavale de Latibonit, Laskawobas, Ench, Sen Michèl de Latalay, tout sa yo te pou Espanyòl yo, donk yo te pou Repiblik Dominikèn. Pa ban m manti non! E se pou rezon sa a ki fè premye prezidan Repiblik Dominikèn nan, ki se Pedro Santana, se Ench misye fèt, paske Ench te sou bò pa Repiblik Dominikèn nan. Men, nan separasyon an, Fransè yo te vin pran tout bout sa yo. Kisa w di m la? Ah, m pa ka pale ankò non grapyay, w ap oblije tann pati 3 a wi. Kote m pral eksplike w kòman Jean Pierre Boyer te repran tout zile a ankò. Se pa vre! E l te refè l rele Ayiti ankò. Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo! Men, kounye a si w pa t on grapyay, ou t ap kite yon kòmantè pou w te di grapyay la kijan w renmen travay la. E veye m ap veye w wi pou ale sou m like videyo a m pete yon grenn je w la. Gade yon kaka! Èske w tande?